gade si m ka benyen la, men. Se sa k sot rive m nan la, mesye, m manke pèdi motorikèt. M tèlman egare, gade m pati m kite kle ouvè. M al gade si m ka benyen la. Bandi sa poko vin nan kay sa toujou. Sa l ap fè? M gade si m ka al benyen la. Mesye, m manke pèdi moto m wi, mesye. Adje! Si m pa bay may sa la, m pèdi moto a wi. Gade yon tenten, mesye, sa m ta pral fè? Kòman m ta pral travay? Menm jan m di papa m kontinye al travay a pye a, genlè m ta pral travay a pye tou. Adje! Vincent genlè vini, e pa moto l la la. Oh oh. Kèt mesye, kounya m fin benyen la menn, kounya la m pral chita m tann Malica vin la menn. Ti sè m sa m pa gen pwoblèm a manzè wi menn. Depi manzè al travay, gad kilè l ye l poko ka vin sot travay toujou. Mande sa l ap regle nan lari a ou pa konnen. M pral rele manman Ayiti, m ap di sa pou li tou wi. M ap rele, m ap bay nouvèl la. E demwazèl li genlè konnen l kòmanse demwazèl, l ap vin fè moun fè jalou. E kounya w ap antre nan kay la, fò cheri, nan lè sa w ap antre. E nan lè sa travay la lage. Ou pa menm mande sa m gen. Ok, sa k te gen wi, esplike m, esplike m, sa k te gen, chita, chita. Machin m t ap tann, oh. Machin ou t ap tann depi maten sa? Sa vle di pa janm gen machin ki pase sou wout sa menm? Non, chak m kanpe yo plen moun. Chak yo kanpe yo plen moun? Sa k pase menm? M la. Ou la? Bon, bon, sa w di mwen nan valiz sa menm? Pran valiz la non. Ou gentan manje m pou li a, pran. Ah ah! E pa li. Enhen, ou e pa li, e pa li. Konnen m ap sipòte w nan kay sa. M ap sipòte w. M ap voye Ayiti wi. M ap voye Ayiti. Ou jalou ki pran la? Ou konnen byen m jalou. E kòb ou ki te mennen m la, ou ki te mennen m. M ap voye ale, m ap voye ale. La e mwen ki pou mennen. M pa prale, se pou sa m pa prale. E manman m ki te voye m vini. Sa e afè w. Sa e afè w. Sa e lanmou dò tou. Vin la ou pa menm mande m kòman m pase jounen an menm. Anben kòman w pase jounen an? Pa ban m kou sa. Ou te manje? M te manje. M te manje men m pa byen pase jounen an paske pandan m vini m konnen la pa gen dlo m ap fè prese pou m al dèyè dlo pou m te ka benyen. Kounya la lè m vini m kanpe moto a deyò a. Lè m kanpe moto, kounya m tou kite kle a ladan l, m antre la pou m vin pran yon bokit pou m al dèyè dlo. Konnen e sou moto a m pral dèyè dlo a. Oh oh lè m tounen m pa wè moto. Yo pran l. Oh oh, ou pa t konnen isi a te gen vòlè? A kote bagay konsa m t ap chonje. M kouri moute, m kouri desann, m pa wè moto. Kounya la, Bondye fè pou mwen nan kouri moute kouri desann, pandan m vin tounen antre la. Men kounya la m sonje, ou sonje afè bagay pa m nan ki te pase a. Kounya la, wi, pandan m te kanpe deyò a, m ap di sa, m pa konnen si vòlè a do t ap pase oubyen do te kache l t ap tande, m pa konnen. Kounya la. Anben vòlè sa yon vòlè ka pwente. Bondye fè lè m tounen m jwenn moto a kanpe ak tout kle a jan m te kite l la m jwenn li konsa. Li bon pou ou, kounya w pran leson. Lè w vin sot travay w ap antre moto. Ou konnen isi a, ou konnen isi a gen vòlò. M konnen byen, men ou konnen tout bagay nan lavi a. Tèt ou di twòp. Tout bagay nan lavi a fòk gen yon fwa pou l pase, pou l pa tounen pase w ankò. Si l pa t pase w yon fwa ou pa t ap janm konnen. Ou pa t ap janm pran prekosyon, fòk li pase w yon fwa pou w pran prekosyon. Kounya w pran leson. Mwen m ap pran leson, m pa gen pwoblèm. Ah m pa ale menn, m fache a manzè menn. Depi avan manzè ap rele m nan telefòn. Oh oh, sa nou gen menm? Depi avan menn, nan moman karantèn sa, moman di sa la, on de manzè ap rele m, poutèt avan yè, bagay pou m pa ta di w, m ap di w. Poutèt avan yè, m al fon ti chape a manzè menn, manzè ap rele di m l ansent, m sezi. Oh oh! Se sa l ap rele. Enben sa pral sa pral gen bebe. Oh, m ka papa, m ap travay, m ap travay. Oh oh! E pa moun k ap travay. Oh, kè sa? Oh, Baka! Sa k gen la menn? Sa k gen la ti jèn? Sa k cho, sa k cho. Men, vin chita, vin chita menn, alèz. Alèz kò menn, sa k cho, sa k cho. Sa k ap fèt menn? Sa k regle menn? Ah, ou konnen ba se poze menn. Ah menn, ou wè m rive lakay la menn, m pa menm rete non menn. Mwen sèlman retire bagay nan pye m, m wè m menm rad m pa chanje sou mwen menn. Non, m wè sa, m wè sa. M wè m gentan vini, m gentan vini. M vini konn afè moto a menn. Monchè, Bondye pou mwen m jwenn moto a wi baz. Ah, monchè, m kontan menn. Ou wè kote apre lè w fin pale a menn. Kounya la m te antre la, pandan m vin antre, kounya m ou konnen tèt mwen cho menn. M ap kouri, kouri moute, kouri desann, an apre lè m vin tounen m vin jwenn li deyò a menn. Ah menn, m kontan menn, m kontan. M pa kite l devan, ou pa wè l devan. Wi, wi, depi deyò a kè m kòmanse kontan, m di genlè li jwenn moto a menn. Bondye, Bondye konn mizè m ale. Monchè, ou gen chans menn. Bon, moun ki te vòlè moto a, genlè li pa ta lwen avè l oubyen kòman w fè? Genlè vòlò sa, genlè vòlò sa, pou pran, li di konsa. E, ou konnen papa m te gen yon chwal Ayiti, kounye a, yo te pran lajan papa, kounye a papa m te di konsa, li pral fè yon bagay dèyè moun nan, depi lè sa li tounen nan, li di konsa li pral rele papa l. Kounya li di konsa. Men moun nan genlè, li genlè te tande pandan m ap pale, ba, ou pa sonje m te di w afè papa m ki te pèdi chwal la. Kounya vòlò a genlè te nan zòn nan. Ou konnen pandan se tan tou, lè m te deyò a, lè m ap pale avè w la, mwen, lè m ap pale, mwen anpil moun k ap pale, k ap pase, ou konprann. M pa bay, m pa okipe bagay konsa, paske lè moun ap pase nan lari, moun nan ap pale, bagay konsa, pa gade m, ou konprann sa m di w la. M pa ka di w si vòlè a te la tou, oubyen si l t ap tande, oubyen si e di a di, monchè, Bondye pou mwen, Bondye pou mwen, Bondye wè m pa t ap ka apiye, konprann, paske moto a e sou li m fè tout bagay mwen, men kounya pwoblèm ap ogmante, an karantèn, monchè, bagay yo di. Kòman madanm ye? Li pa pli mal tou, tout moun anfòm, moman karantèn sa la, ou konnen. Monchè, bagay Tout moun anfòm. Ou menm kòman w ye a lekòl la menm, sa w regle? Ah, kounya ou konnen. Ah, ou konnen, bagay. Lekòl la prèske bloke la pandan karantèn. Wi, prèske bloke. Li te dwe bloke deja. Ou pa renmen lekòl la? M ale, ou konnen. Manzè pa renmen lekòl, manzè pa renmen lekòl. Manzè pa renmen lekòl. E, li prale wi baz. Se swa l al lekòl oubyen l pa ret nan kay la. Li pral lekòl. Men bagay sa m rayi avè w depi m ap pale avè w. Sa w pral fè deyò? Sa k gen deyò a? Sa k gen deyò a? Mwen menm e granmoun m ye, m gen dwa soti deyò. Lè fini e jèn gason m ye, m gen dwa soti. Ou menm e la pou rete. Fè manje, bale, lè w sot travay ou gen pou antre. Lè fini tou afè w ap sot travay nan lè sa m p ap pran nan men w. Ou gen pou antre nan kay la pi bonè. Sinon ou p ap la. Anben, ok, mwen m vin fè manje pou ou. Ap depi w fin fè manje w ap kouche. W ap benyen w kouche. Telefòn ou nan men w gade televizyon. W ap kouche nan chanm nan dèyè. W ap kouche. Ou nouris? Kote w prale? Kote w prale? Kay ki moun? M ba w zanmi? Ban m di w bagay, si fò w pale, si fò w pale, fò w Non, li pa ka trete m tankou ti bebe. E pa ti bebe, sa ye, sa ye, sa ye. Bon, mwen menm ti bebe, mwen menm wi. Gade gwosè m ye m ti bebe, ale vwa pou ou. Si manman m di m, si manman m di m p ap soti, m p ap soti non. Wi, men paske pou manman m m ap. Ou p ap soti sè a, w ap ret la. M ap pa renmen tankou pou e manman m ou ye pou mwen frè m ou ye, ou pa ka pase m lòd. Ki lòd m ap pase w la? Fò w tande lòd mwen wi, m pi gran pase w e gran frè w ye. E aprè m ou vini. Kite diskisyon an mezanmi, kite diskisyon an. E pa ban mwen ap. Eben, m p ap twò rete non. Ou konnen. M te pase jis vle konnen e afè moto a kòman kòman. Mèsi patnè, mèsi. Eben, n ap wè frè m. Ou konnen men, moun pa mache ta patnè m. Anvan 5 è men fòk ou antre men pase. Yo, fò mete kach nen tou wi men, mal kalid. Ou konprann jan moun yo di nan espanyòl la, mal kalid. Ou konprann men, avèk guante. Ebyen ok patnè m. Ya. E di nou men, sa w pral fè la? Kèt mesye, moman karantèn sa fè nèg se lakay chita, chita lakay tout jounen, nèg pa gen kòb pou achte rekalga menm, pou fè nèg, pou ka gad bèl ti videyo sou YouTube la mesye, bagay yo dwòl anpil mesye. Kounya se mache chita bò lari, chak apremidi wap menm veye lapolis anwo anba, wap veye tout kote, je w anwo, je w anba, wap gade. Se mwen menm wi ti Jorèl mesye, kap pran lari a konsa mesye, ap mache chache ti wifi. Trankil. Ah, ou konnen nèg la menm. Ah, ou konnen nèg poze an se. Sa w fè men, sa w fè? Ou konnen nèg la menm. Sa w fè bò lari a la? Ah, ou konnen moman karantèn sa bagay, ou konnen Wi-Fi m ap chache la kounye a la menm. Monchè, wa yon telefòn nan men w. E nèg yo kounye a, sa w konnen yo fè? Mache a ti Wi-Fi la nan pòch yo, yo pre w epi w jwenn yon bon Wi-Fi, epi sa w tande a, e lè w jwenn Wi-Fi, ou kanpe pou nan pale, epi yo pran telefòn nan. Avan yo pran telefòn nan, ou patnè bo a la. Epi Yvenson pèdi yon moto, avan yè la, si e pa may, li pa ta jwenn li. Gade men, nèg yo te mèt mache a Wi-Fi. Mwen depi telefòn mwen nan men m, m pa t di Wi-Fi yo pou te telefòn mwen. Monchè, Ti Joel, m pa ta swete w ret bò lari a la, poutèt bò lari sa, bò lari sa pyeje, paske nèg yo bò isi a, nèg yo bò isi a, e sa yo fè menm. Tout nèg nan zòn nan konnen m. Tout nèg bò isi a konnen w. Mwen menm Ti Joel. Tout nèg bò isi, Ti Joel, ou menm Ti Joel. Mwen menm ka kite telefòn mwen atè a la. Ou ka kite l atè a, mwen. Atè a mwen menm non. Nèg yo pa ka fouye mwen. Mwen k ka fouye nèg yo. Nèg yo pa ka fouye w, ou ka fouye nèg yo. Mwen k ka fouye nèg yo. Monchè, m pa ta swete w ret bò lari a menm. Lari a pyeje menm. Lari a pyeje. E Ti Joel k ap pale avè w la. Ok, m pale w. Ti Joel k ap pale avè w la. Ok, sonje m pale w, lari a pyeje. A men ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Pa pran presyon menm. Ou bon ka di vòlè ka fouye. Mwen menm mesye. Chak jou e bò lari a m ye mesye. Mwen menm, ke vòlè ka fouye. Mesye, yo pa konn kiyès ki Ti Joel la mesye bò isi a. Bon ka di pa konn kiyès ki Ti Joel la. Mesye! Depi maten m nan lari a, m poko fè tchwè menm non. Pou telefòn ki nan men misye la menm. Non men la, y ap fè kaka nan lari, bon lari ap fè kaka. Mwen menm wi, mwen ti pistòl wi, m pral moutre misye kiyès ki mwen menm nan. Yo, yo, kou pase menm, ban m telefòn nan menm. Sa k pase menm? Ban m telefòn nan menm. Ki telefòn? Te gen telefòn nan men patnè m? E, m pa nan kaka, m di w ban m telefòn nan, w ap pale kaka, w ap pale sesi, m di w ban m telefòn nan menm. Koute, koute, koute papa. Oh! Koute, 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 A misye ap mete men sou mwen, ou vle wè menm. W ap fè dlo kòbe kò la menm, yo di w misye ban m telefòn nan, misye ap fè kaka menm. Yo, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, ban m telefòn nan, fè kaka, ban m chepi a, ban m kas la. Yo, kaka, se mwen ki fè. Pa! Fè kòt pa, misye. Se la wi menn. Yon telefòn menn. Vye kepi sa malgre l yon ti jan lèd nan moman sa kòl sa 50 goud bon pou ou. Wè sa la menn. Yon kas menn. Misye kanpe pou yon lari mwen m pa nan anyen menn. Misye ap fè kaka, fè sesi, fè sela. Pral byen pase la wi menn. Lapolis m tande la. Sa yon sirèn lapolis li ye wi. Se menn si bagay sa yo kraze m a telefòn nan m pap ka defann mwen. Men si bagay sa yo pa sou mwen. Fèt m ka defann mwen jan menm pou m sove. Bon m sere sa la, pase nèg sa yo tèlman frajil nan lari a, m lage m pa. Yo padon, padon. Yo menm, on patnè menm ki lage lapolis dèyè m la menm. Patnè, lapolis, dat m ap kouri depi anba menm, lapolis dèyè m menm. W ap pale anpil la, m pa ka rete non menm, m ale, m ale menm. Yo, yo, yo. E pa lapolis non menm. Ki kaka sa w ap pale m pa lapolis la? M di w menm, men ti gad n ap vin dèyè w di m non e pa lapolis menm. Ki bagay sa misye ap di la? M ale tande papa. Monchè. E, sa l ye? Wi, anbilans m rele pou sè m nan la menn, ki malad menn. Ki kaka sa misye ap di la? M di l lapolis li anbilans, kilè sa? Anbilans tout bon vre? Men sè m nan lòt bò a ki malad nan la baz. M rele anbilans la, men y ap vin nan wout la baz, mennen anba a. Kèt mesye! Kèt mesye! Ah, nèg la tou pou mwen, se jan m konnen bon mesye. Kot se lapolis wi men. M ap kwaze avè w ankò tande. Pa gen pwoblèm.